nou sot fè yon gwo travay la a. E nou sot fè yon travay avèk fowòm pati politik yo ki gen reprezantan tout pati yo, tout gwo pati politik yo ki isi nan peyi Rwanda, ki te travay pandan 25 lane pou yo te retire peyi Rwanda nan sa l ye la a. E nou kwè se yon bèl inisyativ pa rapò a eksperyans yo fè, kote yo sòti pou yo rive la. E prezans mwen, se vrèman enpòtan avèk delegasyon m nan pou nou te kapab pale ansanm avèk yo e nou diskite modalite yo, kòman nou pral rete an kontak, kòman nou pral travay ansanm, nou pataje eksperyans yo. E m kwè se yon bon bagay. Lefè ke sitou gen pati ki sou pouvwa a la nan fowòm nan, nan rankont sa a, gen pati ki prezan nan palman an, tout pati yo ki gen gwo kapasite yo, yo resevwa nou, m kwè se vrèman enpòtan. Men nou te di tou, nou pa gen enterè pou n moun nou sot chita avè l pou n kapab fè parèt ansanm avèk nou nan videyo. E menm si nou gen videyo sa nou kenbe yo, men fò n enfòme pèp ayisyen an de inisyativ yo, de ki desizyon n ap pran. Se yon fason pou n kapab retire peyi a nan sa l ye la a. Mèsi Ayiti, mèsi lemond, mèsi.